nou ka remake ke nou prezan avèk bèl demwazèl la, cheri a anfòm? Anfòm. Se kòman w rele w? Non pa m se Roodlove. Ok, Roodlove, nan ki zòn ou rete fò Libète? Paske nou rete konnen se Fòdefrans nou ye. Kafou Zabo. Kafou Zabo. E se pou la premyè fwa nou resevwa yon moun Kafou Zabo monchè, si m pa twonpe. E bon, nou wè prezan jodi a devan mèri a, kote gen aktivite kanaval, bon, sa k pouse w prezan jodi, jounen jodi a? E avan tou m ap di Zoom Media felisitasyon pou bon chan sa fè nan vil la. Mèsi. Vil la merite sa. Ok. So, jodi a m vini, m vin gade kanaval la paske se yon bagay ki deja anonse nan vil la. So, m kontan pou m gade jeu sa jodi a. Ok, bon, gen anpil rimè k ap kouri sou rezo yo e m panse ke malgre w ta va pa itilize telefòn, son an ap rive nan zòrèy ou kanmenm. E gen sa k ap fè konprann ke Fò Libète pa merite kanaval nasyonal. Ou menm, kòman w wè sa parapò a moun k ap pale de sa yo? E m gen enpresyon ke moun yo k ap di Fò Libète pa merite kanaval nasyonal la, yo pa konn Fò Libète. E tou, kanaval la Fò Libète, m pa kwè se konsa yo te lage kanaval la Fò Libète. Premyèman, Fò Libète se yon vil nan peyi a, tout moun konnen se yon vil ki pi bèl nan peyi a. So, kanaval la pa ka pa fèt Fò Libète. E sèl Fò Libète li ka fèt. Bon, etan ke nou konnen, Fò Libète, atravè peyi Dayiti, se youn nan vil ki pi pezib e ki plis an sekirite tou. Ki konsèy ke w ap bay a lòt moun k ap gen pou soti lòt kote yo e k ap vin nan kanaval? Ki garanti w ka ba yo an ka de sekirite? E si yo panse an ka de sekirite, si yo panse y ap vin nan vil la, just make di a gen de bon prizon Fò Libète. Fò Libète ap tann tout moun vin enjoy nou. Fò Libète, Fò Libète li menm, n ap tann tout moun vini Fò Libète. Ok, si w ta gen yon mesaj ke ou ta anvi voye pou yon laje pou otorite yo k ap òganize kanaval la, paske m remake ke nou pa pale de DJ Fò Libète, m panse ke gen DJ pa w nan vil la, e tankou kisa w te ka di pou DJ yo? E pou DJ yo, Fò Libète gen anpil bèl DJ. Mwen sa m ta swete, m ta renmen pou tout DJ Fò Libète te patisipe nan kanaval la. Nou gen talan. Ebyen, ok, se te yon plezi chouchou pou m te resevwa nan show a. M panse ke yon pwochèn fwa, n ap gen pou n kwaze ankò. Mèsi anpil, se yon plezi pou mwen. Dakò, mèsi. Mèsi.